De prezans laprès pale, televize, ekri, an liy ki prezan maten an nan kad konferans de près sa ke n ap fè pou nou lanse dezyèm faz batay la ki pa lòt bagay rive pran pouvwa a. Nou sonje revèy la avèk ansanm alye l yo ak inisyativ 5 mas la, nou te lanse batay pou n ranvèse gouvèneman Ariel la, defèt, nou gen premyè manch lan. Men jodi an, nou tout konnen ke gen yon ekip moun ki panse yo pi entèlijan ke pèp la, ke yo prepare yo pou yo vin vòlè viktwa pèp la. Se byen konte mal kalkile. Se byen konte mal kalkile. Kou sa pa pase. Kisa nou di yo? Kou sa pa pase. Kou sa pa pase. Kisa nou di yo? Kou sa pa pase. Kisa nou di yo? Kou sa pa pase. Jodi a gen 2 kan. Jodi a gen 2 kan. Gen kan nasyonalis yo ak kan restavèk yo. Gen kan nasyonalis yo ak kan kolabo yo. Nou menm, nou fè nou pòtè de mesaj pèp la ki reklame atravè peyi a, nan dyaspora, la prezans di senatè Guy Philippe kòm prezidan de la Repiblik. Jodi an, n ap remèsye se prezidan Guy Philippe ki reponn a apèl pèp la. Apèl ke pèp la fè de li pou l vin dirije peyi a, li reponn a lapèl. N ap mande, n ap mande yon gwo aplodisman pou senatè Guy Philippe ki reponn pozitif. Apati jodi a, nou lanse dezyèm faz batay la. E nou vin di pèp la, nou avè l sou beton an, nou kanpe nan goumen an, e n ap delivre machandiz. Jiskobou! Jiskobou! N ap mande Prezidan Guy Philippe, apati de jodi a, pou l fòme yon komisyon pou negosye ak moun ki nan klas politik lan, ki kwè ke solisyon peyi a se solisyon, se Ayisyen ki pou pote l, pou negosye ak entènasyonal la. E n ap mande pèp la kanpe avèk nou kòm yon sèl òm pou nou antre enstale konsèy nou an anndan palè a. M ap di pou nou ke pèp la se li menm ki pou delivre tèt li. Pèp la se li ki pou kanpe, nou menm n ap akonpanye l. E nou bay garanti avèk la prezans di senatè Guy Philippe nan tèt peyi a, n ap libere peyi a. N ap met tout moun an trankilite. N ap pwofite pou n lanse yon apèl solanèl ak polis nasyonal la. Gen anpil nan nou ki rejwenn nou. Nou mande nou akonpanye pèp la pou ke se volonte pèp la ki fèt. N ap mande lame Dayiti, lame Dayiti akonpanye pèp la pou pa konn menm sò ke yo te konnen nan le pase. N ap mande ajan bsap yo akonpanye pèp la. N ap mande militan akonpanye pèp la. Lidè katye popilè akonpanye pèp la. Nou menm nan laprès akonpanye pèp la. E nou pwomèt la delivrans se pou byento. Mèsi.